Ayiti Toma, peyi nou an, ki chita nan mitan lanmè Karayib la, sou bò dwat zile a, kole kole ak Repiblik Dominikèn, se tè zansèt nou yo kite pou nou apre yo te goumen pou libète ak lendepandans. Peyi a tonbe depi kèk lane nan yon gwo kriz politik, sosyal ak ekonomik. Dezòd, vyolans fè mikalaw. Kriz ekonomik, lavi chè, kontrebann machandiz ki soti nan peyi etranje fè pwodiksyon nasyonal la ap depafini. Pa egzanp, nan zafè agwo-endistri, tout izin transfòmasyon lèt ki te genyen nan peyi a, yo tout fèmen pòt yo nan dènye ane sa yo. Peyizan yo gen anpil pwoblèm pou vann lèt yo, e pandanstan lèt etranje anvayi peyi a. Chak lane, komèsan yo voye achte lèt nan peyi etranje pou plis pase 40 milyon dola ameriken. Apre diri, lèt se dezyèm pwodui enpòtasyon peyi a. Malgre sitiyasyon mangonmen sa a, Ayisyen pa janm bese tèt. Yon seri peyizan, nan tèt kole ak kèk jenn pwofesyonèl, òganize yo pou yo bay pwodiksyon nasyonal la jarèt. Lèt a Gogo se yon ekip ti letri ki jwenn ankadreman nan men Vétérimed, yon ONG ayisyen. Peyizan yo jwenn yon kote estab pou vann lèt yo a. Premye letri Lèt a Gogo a te kòmanse nan Limonad nan ane 2002, nan depatman Nò a, sou plantasyon Madras ak Boufen, yon kokennchenn plenn plis pase 50 000 kawo tè. Nan ane 99, yon gwo sechrès te frape zòn Nò a. Sa te lakòz anpil bèt mouri. Gadinaj bèt pa toujou fasil. Elvè yo konn pase mizè, yo blije chache zèb arebò wout, adwat agoch, sou tè ki pap travay, oubyen yo sèvi ak rès rekòt. Mizè pou jwenn manje, mizè tou pou jwenn dlo pou bèt yo. Poutan, se ti peyizan an ki pote sou do l 90 pousan elvaj peyi a. Yo toujou di gadinaj bèf se travay gason. Poutan, Eliz, yon fanm vanyan, fè gadinaj bèf. Apre sechrès 99 la, li te rekòmanse gade bèf. Depi m ne, m twouve papa m nan gadinaj, m leve, m leve, m grandi nan gadinaj. Gwo sechrès la, se sa k mete m dan lapovrete, ki fè se nan gade pou moun m ye kounye a. Pase papa m te gen anpil bèf. Se akoz de sechrès sa a ki fè nou devaste, ki fè tout bèt mouri, yo mouri pa lafen, yo mouri nan kole nan labou, e yo mouri pa swaf dlo. Sitou pou mwen menm ki fi ki fè gadinaj, m konn rankontre anpil pwoblèm. M konn soti lakay mwen 6 zè di maten, m konn rantre kenenpòt 4 è dan laprèmidi, 4 è dan laprèmidi, m ap mache nan kwen wout yo pou m fè bèf yo manje ti zèb. Aprèmidi pou m vin rantre yo anndan. Men kounye a, o non de Vétérimed, yo bare pou nou, yo ban nou opòtinite pou nou bare, yo koupe tè pou nou, e yo ban nou zèb pou nou plante pou bèt yo manje. Nou menm, nou koupe bwa, nou fouye twou, nou plante, nou rache pengwen, nou bare. Lè nou fini, l ale, li ban nou zèb. Ba li ban nou zèb la, n ale, n al koupe zèb la, li chaje zèb la nan machin, li vin akeyi pou nou. Li vin akeyi pou nou, nou menm menm, nou plante zèb la, pou nou kapab benefisye zèb la. Nou pa t konnen afè de plante zèb, nou konn rache ti pye zèb ginen, nou wè, nou plante nan kwen pou leve. Li gen lontan se te kay pay ki te konn gen, nou konn pa menm vle ba bèt manje, nou fè l pou nou kouvri kay. Tou sa w pa t konnen lontan, li ba w pwoblèm. Men pandan ke tou, e sa w vin konnen, w wè se avantaj a w ye, fò w pwofite pou w ka òganize w e i avantaj. Vétérimed, yon ONG ayisyen ki espesyalis nan elvaj ak sante bèt e ki vle pote yon kontribisyon nan devlopman peyi a, nan travay ak peyizan yo, te mete sou pye yon pwogram pou amelyore zèb yo. Pwogram sa a ap chèche pote zèb ki pi bon kalite, men sitou jwenn zèb pou epòk sechrès la. Travay sa a fèt nan tèt kole ak òganizasyon peyizan tankou gwoup fanm yo. Pase apèn sa m te gen nan men m, papa m te sou kont mwen, papa m tonbe mouri, mwen depanse pou lamò. E kounye a la, nan tan sa m ap viv la, se yon ka ki di. Paske ki fè m pa met tèt mwen atè, figi m pa fin rale, pa fin fennen, menm jan kou wè solèy ap kouche, mwen gen Bondye an premye, mwen nan yon asosyasyon an dezyèm. Mwen, m pa t gen nan ide m, ni nan ide Veterinmèd pou n te parèt nou monte yon òganizasyon, men se pou n te ankouraje yo. Se sa k fè fò m di w, byenke m pa la jodi a, paske se te mwen menm ki te sanse plis travay pi pwòch avè yo, byenke m pa la, yo toujou kenbe. Asosyasyon an pote rekonfò, li pote sipòte e li soulaje. Nou ensiste, nou di ke fòk yo gen des objectifs ki klè. Yonn nan objektif nan tout gwoup yo te, nou te twouve menm pwen komen sa a, yo te di ke fòk fanm yo fè lajan, fòk fanm yo manyen lajan, fòk yo brase, fòk yo fè aktivite. Objektif sa te komen nan mitan tout fanm yo. Si m gen 5 goud nan men m, m p ap ka fè anyen ansanm ak li. Men lè nou asosye nou ansanm, si te nou 5 ou nou 10, nou 15, sa fè m ap genyen 30 dola oubyen m ap gen 50 dola, e ankò, asosyasyon vin reprezante ankò. Kounye a, depi m ta di w, w ap fè m yon demann, w ap foure men nan pòch ou, w ap ban m 20 dola, w ap ban m 30 dola, w ap ban m 50 dola, ve de ou, men ou p ap konfye m a yon grenn 1000 dola ni 2000 dola. Men si m asosye m, w ap ka ede m. Nou gen pou nou touche sa aprè yon mwa. Epi yo genyen kèk ti aktivite epay. Aktivite epay yo te kòmanse dabò pa fon pèsonèl yo. Yo kòmanse yo rekèyi yon kantite kòb, epi y ap prete moun k ap vin bay ti enterè ofiramezi to a ap ogmante, kantite a ap ogmante, plis moun ap jwenn pou yo fè komès. Paske fò m di w zòn sa a, fanm pa prèske chita, menm lè moun nan sa l te ka genyen an, li degaje l met kò l deyò pou l antre yon ti bagay. Non sèlman nou te di yo yo menm fòk yo reflechi pou yo wè kisa yo ka fè, nou menm nou t al reflechi bò pa nou pou nou wè kijan nou ka ede yo pou atenn objektif ki se te pi gran rèv yo, ke se te yo te brase pou te chanje kondisyon de vi yo. Se sa k fè nou menm nou te vini avè pwojè vach la. Isit nan Limonad, gen yon gwo evènman k ap prepare. Yo pral fè distribisyon 10 manman bèf. Se premye distribisyon bèf k ap fèt nan kad pwogram envestisman nan elvaj lakay. Se yon nouvo pwogram ki pèmèt moun lavil ak moun lòt bò dlo achte ak pèmèt peyizan yo jwenn plis bèf pou yo gade. 1, 4, Marie Thérèse Ravier. 10. Vire Thérèse, vire Thérèse. Nimewo 9. Non, nimewo 6. Men li, men li, men li. Oh!